Bonjou tout moun, kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin ak yon ti senp montaj videyo pou nou. Pou nou montre w kijan ke ou kapab fè sa, trè senp sou telefòn ou, san ke ou pa bezwen okenn laptop, okenn òdinatè. Just, nou vin montre w kijan ke pou fè sa sou telefòn Android ou. Rapidman, rale telefòn ou, epi swiv sa ke nou pral di w yo, epi analize byen kote nou depoze men nou, epi pou fè l. Byen rapid w ap kapab fè tout sa n ap di w la. Pou n byen di w, nou vin montre w kijan ke w kapab fè pou fè nanm ou ap sot sou kò w. Pou n fè sa, ann rantre nan videyo an, epi ann al gade kijan ke videyo a t ap rekòd, kijan ke mwen menm mwen te kòmanse, mwen te fè l. San pèdi tan, ann ale. Ayy! Ok, just koute, la nou gentan anndan telefòn nan la. Sa ke n ap bezwen pou n fè, gen yon aplikasyon ki rele KineMaster. KineMaster sa m gentan konnen anpil nan nou genyen l sou telefòn nou. Men, kite m di nou, KineMaster sa nou genyen an, siman ke ou te telechaje l nan Play Store, mak la ap toujou ret ladan l. Al gade nan link ki nan deskripsyon videyo sa, epi w ap jwenn KineMaster sa san filigràn. Just, pou n kòmanse, nou pral itilize KineMaster ansanm avè m pou n al fè montaj videyo sa. Ok. Yon fwa ke l ba w entèfas la konsa, w ale nan nouvo. Lè w rive la kounye a, lè l di w nouvo pwojè, klike dwètman sou suivant. Lè l fin ba l suivant, epi l voye w al chache videyo ke w pral travay la swadizan. M al chache l. Men videyo sa. M al travay li. Jan n ap konstate la, kote ke m ap aranje tout bagay, ban m kite nou gade l pou nou ka wè tout estrateji ke m itilize pou m fè montaj la. La m pa bezwen bout tèt devan, m ap koupe. Fap. La, w ap wè, la m mouri. Ok. La, sa ke w ap gen pou fè, w ap divize videyo sa an 2. Ok. La, kounye a la, w pral dèyè, w ale la. Epi w pral make, w ale anba nèt nan twazyèm opsyon an ki se capture et ajouter en tant que calque. Ok. Ok. La, yon fwa ke l konsa, ou jis agrandi imaj la nèt. Men si w vle fè l pi rapid, ou ka jis ale la, e ou ba l la, li soti nan size la nòmalman. Ou ba l ok. Imaj sa w agrandi. W agrandi, w agrandi, w agrandi, ok. Ata la fen. N ap wè kijan li rete sou li, nòmalman. Si n ap konstate la, n ap wè ki ap pase, anyen pa soti, imaj la toujou rete sou li. Pèfè. La, sa gen pou fè, w wè dèyè a bout kote moun nan ap leve a. W avanse imaj la. Ok. A se lè a li kòmanse leve. Ok. La. Depoze la. Epi w klike sou imaj la. Epi w moute. W ale kote ki make alpha opacité. Epi la, w ap wè desann la. Mwen menm, m ap chwazi kite l nan 88. 88. Ok. Lè m kite l nan 88 la, n ap gade kijan ap pase. Ok. La nanm nan ap leve nòmalman. Ok. Ay di ou menm ou ka chwazi fè l de tout fason pou wè kijan ki ap soti nan telefòn pa w la. Pa egzanp, mwen menm mwen chwazi fè l konsa, jis pou m ka montre nou li konsa. Pa egzanp, jan n ap konstate la, m gentan ap leve. Ok. Nanm sa leve. Se konsa. Epi sa, n ap koupe bout dèyè sa nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Fap. Epi n ap tounen sou imaj la ankò. N ap wè ke imaj la manke parèt, nanm nan k ap leve a manke parèt byen. Klike nan alpha opacité ankò. Jis analize l byen. Wè, ok. Ok, kite l nan 87. Jisteman pou moun nan ka byen leve nòmalman. Ok, parèt byen klè. Tchò, jan n ap konstate la ke nanm nan gentan leve nòmalman. Kounye a la, sa ke n ap gen pou n fè, e pou fè po a toujou rete atè a, ou toujou agrandi imaj la. Ok, ou agrandi imaj la. Wi. Rete atè a. La, yon fwa ke ou fin mete tout bagay sa, kounye a ou ale la nan audio. Ok, n ap chache son. N ap chache son. M ale nan kapèt dosye. Ok, m chwazi mete son sa. Ok. Ok. La, son sa gentan fini ladan nòmalman. Ok, yon fwa ke nou fin mete son an, kounye a si n ale la, la kote ki make calque, n al chache nan effet. Kounye a la nou pral monte nèt. N ap pral chache ti imaj sa ki make Auto HDR. Ok, wi, Auto HDR. Epi nou klike ladan l, nou depoze l. N ap agrandi l nèt. Jan n ap konstate la ke gentan bay yon lòt efè, gentan bay yon lòt koulè. N agrandi l nèt. N agrandi l nèt. Jiska la fin a videyo. Ok. Sa va. Tout bagay kòrèk. Sa ou gen pou fè ankò pou ka analize, pou fè videyo a pi pwofesyonèl, ou ale la ankò nan calque, epi ou ale ajoute 2 ba nwa. La nan imaj, epi n ajoute 2 ba nwa devan, nou fè l parèt an studio televizyon, si w ap gade sou televizyon, kijan l ap parèt byen nòmal. N ap aktive 2 ba nwa. Youn anlè, epi w pran, ou pran ba nwa, ou seleksyone, epi w ale, ou ale, ou ale, ou ale, la. Kounye a la ankò, w ap pran dezyèm nan pou mete anlè. Fin seleksyone l, epi w ale la nan 3 pwen sa yo anlè a. Epi ou bay duplike, epi monte. Ok. La, men sa anpil moun bezwen konnen, ou poko ka konnen la. La, montaj la gentan fèt. Ok. Lè nou fin fè, nou prale la. Epi la, n ap ba l ekspòte nòmalman. La, videyo ap ekspòte byen rapid sou galeri telefòn. So, mwen di mèsi avèk nou tout ki t ap enjoy videyo an. Se pa bliye pandan ke w fin enjoy videyo an, pataje l, envite plis zanmi w abòne avèk chanèl la. Se youn nan meyè fason ki pral fè m gen plis fòs, plis kouraj pou mwen travay plis pou nou. Bye bye tout moun, m ale. So, mwen wè nou pa gade videyo yo ase e nou pa like yo. So, sa m vrèman dekouraje. Mwen dekouraje nan sans anpil. M ap pwodui toujou pou m gade, pou m wè mwa sa, kijan ke m ap reprann mwen. Fè sa si w poko te fè sa, pataje, like e abòne. Bye bye, n ap wè nan lòt videyo ankò. Sou menm chanèl sa, ki se I Lakay I. Si w bliye non m ka rele m Black. Ayy!